mèsi wi Don Kato. E ou menm ki te di nou se Jovenel ki pa bon, ki fè lavi a chè. Kounye a la sou Jovenel nou te konn al achte l 420. Sou Jovenel nou te konn al achte sa 90 dola. Kounye a la meni sa, meni sa diri sa, li vann 640, men fich mwen nan menm, li vann 640, galon lwil la vann 300 dola. Mèsi anpil André Michel, mèsi anpil André Michel, mèsi anpil Liliane Pierre Paul, jounalis nan Radyo Kiskeya. Mèsi anpil wi Jean Monard, jounalis nan Radyo Karayib. Mèsi anpil a nou menm wi. Nou tèlman vann mwen Jovenel mal, nou fè m ap rele aba l. Men mezanmi, kounye a men peyi a vin piti mezanmi. E diri m p ap kite w moute pi wo ankò. M p ap kite w monte pi chè ankò diri.